konnen ke se yon esklav ou te ye. Oubyen ou kapab toujou yon esklav. Kounye a w pral di kòman fè pou mwen di w ke se yon esklav ou te ye oubyen ou kapab toujou yon esklav, pandan ke lè w te fèt, ou pa t jwenn paran w anba okenn dominasyon, epi kounye a, pou mwen vin di w ke se yon esklav ou te ye, oubyen ou kapab toujou yon esklav. Ebyen, mwen ka konprann panse w la, paske lè w te fèt, ou te jwenn libète pou w te fè sa w vle. Gen nan nou, paran nou yo te gen posiblite pou yo te mete nou nan yon pi gwo lekòl ki gen nan vil la, oubyen nan yon pi gwo lekòl ki gen nan bouk la. Gen nan nou tou ki te ap viv byen alèz e ki toujou ap viv byen alèz. Men kòman fè kounye a pou mwen vin di w ke se yon esklav ou te ye oubyen ou kapab toujou yon esklav? Paske ou tande kisa yon esklav ye e ou konnen trè byen listwa Dayiti. Pou ou menm ki pa t fèt ann Ayiti, ou ka konn tande kòman yo te konn matirize zansèt nou yo enjisteman e kòman yo te konn dekapite yo enjisteman. Ou ka sonje kèk ti bagay toujou nan istwa Dayiti. Kòman yo te konn fouye yon twou byen fon, yo lage yon esklav nan twou a, yo kouvri twou a, yo kite sèlman tèt esklav sa deyò, epi yo lage siwo sou tèt li pou fomi manje l. Yo te konn pran yon esklav, yo mare de men l, de pye l nan diferan cheval, epi yo fè cheval sa yo pran kouri pou dekapite esklav sa tou vivan. E kòman mwen fè azade m kounye a pou mwen vin di w ke se esklav ou te ye oubyen ou kapab toujou yon esklav? Ebyen, ann tounen ankò pou nou defini esklav. Esklav se yon moun ki sou depandans total de yon lòt moun. Esklav la dwe rele lòt moun sa mèt. Esklav la se yon byen materyèl li ye pou mèt li. Mèt la ka ensilte l lè li vle, maltrete l lè li vle, e tiye l lè li vle. Mèt sa ka fè sa l vle avèk esklav li paske esklav la pa reprezante yon èt imen pou mèt li. Esklav la se yon choz li ye pou mèt li. Donk, mèt la ka fè sa l vle avèk esklav la jiskaske yon lòt moun vin achte esklav sa nan men l. Jiskaprezan, w ap mande kisa pou w wè avèk yon esklav, paske ou kite lesklavaj depi 213 an, epi kounye a, pou mwen ap vin di w ke se yon esklav ou te ye, oubyen ou kapab toujou yon esklav. Ebyen zanmi, fè yon ti chita pou mwen esplike w kòman ke se yon esklav ou te ye, e kòman ou kapab toujou yon esklav. Ou konnen lè ou te fèt, se te anndan yon vant ke w te sòti. E vant ki te fè w la li menm, li te sòti anndan yon lòt vant. Se yon chèn li ye ki rive jis sou ou e ki ap kontinye pou jiska lafen. Premye manman ki te genyen an, yo te rele l Èv. E premye papa ki te genyen an, yo te rele l Adan. Donk, moun sa yo te bezwen yon moun ki te pou fè yo tou. Ebyen, moun sa yo pa t fèt pa yon vant. Se pa nan yon vant ke yo te sòti. Se yon men ki te kreye yo. Men ki te kreye Adan an, se te men de la Trinite, ki se Bondye, Jezi e Lesentespri. Se twa moun ki fè yon sèl. Kòm ou menm, ou se twa an en. Ou genyen kò w, nanm ou e lespri ou. Pou moun k ap di ke Jezi se pa Bondye, mwen ta renmen fè w konnen ke Bondye avèk Jezi se yon sèl. Ki di Bondye, di Jezi. Ki di Jezi, di Lesentespri. Ou pa ka separe yo, ou pa ka dekole yo ansanm. E lè Bondye t ap kreye Adan, li te di an nou fè lòm ak imaj nou. Epi lè Bondye te fin kreye Adan, li te plase l nan yon bèl jaden. E li te ba li otorite pou l te manje tout sa ki nan jaden an, men esepte l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Bondye te di Adan konsa, Le jou menm ke w manje fwi sa, w ap mouri. Epi apre li andòmi Adan pou l te kapab kreye Èv pou bay Adan yon konpay e yon madanm. Ebyen zanmi se la esklav ke m ap di w ou te ye a e ou kapab toujou ye a sòti. Kòman toujou ou pa konprann sa m ap di w la? Ebyen pou w pi klè, Nou kapab di ke nou ka konsidere yon fanm kòm yon èt ki pi fèb pa rapò ak yon gason. Pou ki rezon nou ka konsidere ke yon fanm se yon èt ki pi fèb pa rapò ak yon gason? Ebyen se paske Satan, ledyab, le blofè, li pa t al kot Adan kòm yon gason pou l te blofe l, men se kot Èv ke l t ale. Malerezman, li te arive tante Èv. E se tantasyon sa ki te vin kondane nou a lesklavaj. Akoz de feblès fanm nan, Adan te vin dezobeyi Bondye. E dezobeyisans sa te kreye yon gwo pon peche ki te separe Bondye ak yo. E peche sa te fè Adan ak Èv merite kolè Bondye ak jijman Bondye. Donk, Bondye te vin mete Adan ak Èv deyò nan jaden an pou peche ke yo te komèt la. Yo te vin esklav Satan kounye a. Sa vle di, Satan, blofè a, malfèktè a, te vin mèt yo. E pitit ke Adan ak Èv te fè, te vin soti esklav, toutotan yon moun pa t vin achte yo nan men Satan. 2000 ane pase depi Bondye nan gran enkonparab lanmou li genyen pou kreyasyon ke l te kreye ak pwòp men li a, te di li pa ka kite yon dejwatè ap fini ak kreyasyon mèveye ke l te fin kreye a. Epi li te chwazi pou li te desann li menm par son propre Fils Jésus Christ. E Jezi nan gran lanmou ke li genyen pou Papa l, te asepte pou l te vin achte nou nan esklavaj peche anba men Satan. Lè Jezi te vin achte nou, li te peye dèt sa ak yon gran pri, ki se te pwòp san li. Lè Jezi te fin peye dèt nou an, Jezi pa t pran nou kòm yon esklav ankò. Li te pran nou kòm yon zanmi, espesyalman kòm pitit li. Kounye a w pral di, piske Jezi te vin achte tout pitit Adan yo, e ou menm tou ou soti nan Adan, ebyen ou pa yon esklav ankò? Wi, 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 ou toujou yon esklav. Pou pa yon esklav ankò gen yon kondisyon. Kondisyon an se si ou asepte Jezi nan vi w kòm mèt ou. Malgre Jezi te peye dèt la pou tout moun, men li te kite nou avèk chwa nou. Se si nou rejte Satan nan vi nou, se lè sa a n ap libere e nou p ap yon esklav ankò. Men toutotan ke ou pa konfese Jezi ak bouch ou, ke ou se yon pechè e ke ou bezwen padon ak favè Jezi Kris, ou se yon esklav. Se Satan ki mèt ou. Ou dwe asepte Jezi nan lavi w kòm sovè pèsonèl ou, sinon ou se yon esklav toujou. Depi ou pa asepte Jezi nan lavi ou, ou se yon esklav. Se Satan ki mèt ou. Menm si ou wè tout bagay yo prale trè byen pou ou kounya. Pa egzanp, ou gen yon bèl djòb, ou posede bèl kay, ou gen plizyè bèl machin, e ou gen yon bèl fanmi. Ou gendwa santi w nan liks vre, men kite m di w, si se san Jezi, gen yon jou bagay yo pral lèd pou ou anpil, ou pral kriye anpil. P ap gen pyès moun ki pou retire w nan doulè sa a. Paske ou pral fè fas avèk reyalite a. Ti tan w wè w ap jwi la a, se yon ti libète ou gen la a wi. Men gen yon jou libète sa a ap fini. Paske gen yon santans ki deja bay avèk Satan. E moun ki pa asepte Jezi nan vi yo, se esklav Satan ke yo ye. Satan se mèt yo. Tout moun ki pa vle asepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo, yo chwazi kondanasyon e yo pral boule ansanm avèk Satan ki se mèt yo. Zanmi, san Jezi se yon prizonye ou ye. Eseye wè si w ta soti nan kaptivite. Pran desizyon pou soti anba chenn Satan. Kouri! Kouri vin jwenn Jezi! Anbasad Jezi a rete byen ouvè ap tann ou. Paske Jezi te soufri anpil pou ou. E pa bliye ke se te pwòp san l li te bay pou ou te ka jwenn libète. Sezi libète a! Pran l! Pran l se pou ou l ye! Pran l! Pran l! E ou p ap regrèt. Sinon, ou pral kriye anpil. E pou nou menm ki deja asepte Jezi nan lavi nou kòm Sovè nou, kòm Mèt nou, kòm Chèf nou, an nou bat bravo pou Senyè nou an, paske nou pa nan esklav ankò, nou libere pou toutan e pou tout etènite. An nou rete kole sou Jezi pou malfèktè a. blofè a, rize a, pa vin blofe nou menm jan l te blofe Èv la. Ann nou rete sou pwomès Jezi te fè nou an. Li ale prepare yon bèl plas pou nou, yon plas ke lòm pa ka menm imajine, yon plas ke nou poko wè a zye nou. E aprè li fin prepare plas sa pou nou, li ap retounen vin chèche nou. Donk, nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè li ap retounen pou nou. Ann nou rete avèk lanp nou ranpli lwil, menm jan senk vyèj yo te rete avèk lanp yo ranpli, pou nou pa regrèt e ret dèyè. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, e ke Jezi pwoteje w e pèmèt ou a konprann reyalite a, e kòman li enpòtan pou ou menm ki poko gen Jezi pou sove poul ou anba esklavaj peche an aseptan Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Se te zanmi w Marlène Jean Baptiste Sincère.